Èske yon kretyen ka vann alkòl? Lè m pale de alkòl, m pale de wonm, m pale de kleren blanch, e alkòl eksetera. Sa se yon kesyon m te poze yon pastè, paske m te wè wonm nan biznis li, nou te nan yon deba. E li te reponn mwen konsa, li di m, èske se bwè ou bwè kleren sèlman? Èske se bwè ou bwè wonm sèlman? Èske yo pa konn fè remèd avèk alkòl? M di wi, men kretyen, èske, m di ok, pa egzanp, si yon nèg ki mistik, pa egzanp, yon bòkò pral vini, li voye achte yon wonm, se pou l al fè yon maji, pou yo tiye yon moun, bagay, li di mwen m pa bezwen konn bagay konsa, mwen vann, men m pa vann nan lide, se pou moun al bwè, pou moun al sou, m pa vann nan lide pou moun al fè maji, m pa vann nan lide pou moun al fè banbòch. Se konsa li te reponn mwen. Men gen moun tou, defwa ki kretyen, men biznis yo pa kretyen. Èske ou dakò ak repons sa a ke pastè a te ban m nan?